Bonswa zanmi pam kòman nou ye sa depann de nan ki lè nap li videyo a alò jodi a map fon ti pale nou de etikèt kisa ki etikèt etikèt nou menm ki abitye rantre soti an repiblik dominikèn nou konnen ke 29 novanm 2020 ki sot pase a yo pran yon rezolisyon pou fè tout moun k ap rantre oubyen soti nan peyi an, ke l te dominiken ou etranje, ranpli yon fòmilè elektwonik ki se etikèt. Kisa etikèt lan ye? A kisa li sèvi? Se yon fòmilè dijital, ok, ke plizyè enstitisyon nan peyi a pral sèvi de yo pou l konnen ki lè yon moun rantre, ki lè yon moun soti nan peyi a. E li obligatwa pou nenpòt moun k ap rantre, k ap soti nan peyi a, ranpli li selon lwa 285-04 115-17 migrasyon. Kisa ke w pral kapab fè kounye a la pou fè solisitid lan? Pou fè solisitid lan, li senp. W ap jis klike sou bouton ingresar la, ke sa ke nou pral fè avè w tousuit aprè. Y ap poze w kèk ti kesyon de sekirite, apre sa w ap ranpli non, prenon, eksetera. Epi kounye a la w ap solisitar l. Lè w fin solisitar li kounye a la, kisa y ap fè? Y ap ba ou yon kòd. Kòd sa se li menm w ap kenbe. Se li menm w ap kenbe paske se avè l w ap rantre. A chak fwa w ap rantre nan peyi an, w ap ranpli fòmilè la. A chak fwa w ap soti, se kòd sa pou bay pou yo ka fè fòmilè lan pou ou. Anndan fòmilè lan, kisa n ap jwenn? W ap jwenn yon kòd, sa ke nou sot pale w yo. W ap fin ranpli tout datos yo correctamente. Epi kounye a la, w ap fè deklarasyon aduanas. Lè w fin fè deklarasyon aduanas lan, kounye a la, w ap di, y ap poze w kesyon pou konnen tou si w malad ou pa, eksetera. Tout sa yo se ti kesyon ke y ap poze w. Lè w fin ranpli tout sa yo, ap gen yon kòd QR ki jenere. Lè kòd QR lan jenere kounye a la, ou ka kenbe, ou ka save li an PDF, ou kenbe l nan telefòn ou, paske bis w ap vwayaje an oubyen avyon w ap vwayaje an, yo pral mande w li lè w ap fè check-in nan. Kounye a la, an nou kòmanse pou nou wè tout bagay. Ingresar al formulario, ou rantre. Kounye a la, la a, si se premye fwa, w ap klike sou solicitud lan. Men, si toutfwa ke w te rantre deja, w ap klike sou acceder, epi kounye a la, lè w fin klike sou acceder, kòd yo te ba ou ke ou menm ou te save yon kote a, w ap rantre l, epi la a w ap kontinye. Ann ale. Ann kontinye. Pa egzanp, m pran aktè favori, James Bond, epi, bon, m p ap vwayaje akonpanye, ok. Kounye a la mwen solicitar. Lè w fin solicitar li kounye a la, yo pral mande w peyi rezidans. Peyi rezidans, ok, ann di Pòtoprens, Dèlma, ok. La, ban di ke e soti m ap soti. Soti m ap soti, epi m fè suivant. Pou peyi, Dèlma. Soti m ap soti, m fè suivant. Lè w fin fè suivant, kounye a la. Ou ranpli, ou ranpli, ou ranpli fòmilè la. Nacimiento, 2 desanm 87. La a, ou wè, m ap ranpli, m ap ranpli, m ap ranpli, m ap ranpli, m ap ranpli fòmilè lan. M ap ranpli fòmilè lan. Ok, kounye a la, yo pral mande w direksyon ou an Repiblik Dominikèn. Direksyon Repiblik Dominikèn, mwen menm mwen rete Distrito Nacional, Santo Domingo de Guzmán, sector Centro de los Héroes. Kounye a la, mwen menm, wè si m ap kite. Nan Èpòt Las Americas. Une fwa ke kounye a la ou fin chwazi tout sa, ou fè suivant. Ah, pardon, la. Une fwa ke ou fin chwazi tout sa, ou fè suivant. Lè w fè suivant, kounye a la, ou pral rive sou paj dwàn nan. W ap fè suivant. Ou pral rive sou paj sa yo tou. E w ap fè suivant. Epi yo pral mande w si gon moun ki te ede w ranpli fòmilè la. Une fwa ke yo mande w si gon moun ki te ede w ranpli fòmilè la, w ap klike sou non. W ap klike sou non paske ou fè fòmilè w pou kont ou. Epi la, ou klike sou OK. Men li. OK? Yo ba ou tout bagay. Yo ba ou non w, nimewo paspò w, ki dat yo fè l pou ou. Men kòd QR la. Ou ka kenbe li paske yo pral mande w li. Yo pral mande w li lè w ap moute bis lan oubyen lè w ap moute avyon, y ap mande w li. Kounye a la ou ka jenere PDF lan. Lè w jenere PDF lan kounye a la, kisa ke l pral fè? L ap save paj lan an PDF ke ou menm ou ka save swa sou telefòn ou. L ap save paj lan an PDF ke ou menm ou ka save swa sou telefòn ou oubyen swa sou telefòn ou oubyen swa sou, bon, sou telefòn ou l ap mye. Epi kounye a la ke ou menm w ap ka itilize a chak fwa ke pandan ke w pral vwayaje. Alò, si nou gen kesyon, nou ka poze kesyon an nan kòmantè epi mwen m ap reponn pou nou. E nou ka poze kesyon an nan kòmantè epi mwen m ap reponn pou nou. Epi si nou bezwen èd tou, pa ezite kontakte m, mwen menm m ap ede nou. Dakò?